Men peyi a wi. Lè w rive nan Lona, Gracia Delva, 86 milyon dola pou l peye nan 30 an. Charles Demarade, 34 milyon, 34 milyon de goud, je parle de goud. Gracia Delva, 86 milyon de goud pou 30 an. Charles Demarade, 34 milyon de goud pou 30 an. Mona Tagred, 34 milyon de goud pou 30 an. Fritz Gérald Calixte, 95 milyon de goud pou 44 an. Justin Latortue, 85 milyon de goud pou 35 an. Carl Murat Cantave, 108 milyon de goud pou 20 an. Yves Emmanuel Adecla, 74 milyon de goud pou 40 an. Chesnel Pierre, ki direktè ONA a menm, 84 milyon de goud pou 40 an. Ki laj li nou pa konnen. Jacob Latortue, 101 milyon de goud pou 32 an. Men fanmi Latortue yo wi. Nou gentan sou 2 Latortue la. Se kraze y ap kraze Lona. Bòz Jean Pierre, 21 milyon de goud pou 35 an. Wood Pigouin, 27 milyon de goud pou 30 an. Rachel Delin, 44 milyon de goud pou 30 an. Katia Cherfils, 25 milyon de goud pou 30 an. Magalie Habitant, ke nan Petyonvil ki te gen yon biznis bagay kwafi. Maten, midi, swa, dilè dwòg yo ap desann lakay yo vin chanje rad, vin chanje valiz. Magalie Habitant, 180 milyon de goud pou 35 an. Se nan kòb sa a li mete fenèt nan kay Manno pou li. Sa ki di l jounalis nan Karayib FM nan. Se nan kòb sa l bay misye pikòp la l achte BM nan pou li tou. Se nan menm kòb sa a kay nou wè ki Laboul la fèt. Magalie Habitant, 180 milyon de goud pou 35 an. Fritz Jean Louis ki te fè tout mèsenè yo antre, ki t al mennen yo èpòt, ki t al chèche yo èpòt sou machin Magalie Habitant t achte ba li. Li pran 150 milyon de goud pou 32 zan. Zéphirin Adouin ki nan Palè Nasyonal, 150 milyon de goud pou 40 an. Epi al gat laj li pou n wè. Nahom Dorvil ki se chèf kabinè prezidan, 350 milyon de goud pou 40 an. Se li k konn tout way prezidan. Tout machin ki te tiye, machin ki te tiye patnè Wanament lan, ki soti Sent Sizàn nan. Misye te konn anime konpa. Misye t ap travay nan radyo Gary Pierre Paul Charles la. Mass Design. Se la machin Wanick Pierre t ap kondwi ki t al tiye Mass Design nan peyi Dayiti, nan Pòtoprens. Ebyen se nan jaden bannann sa, si n ap chèche machin sa nou pa ka wè l, se la l fonn. Ebyen chèf kabinè Jovenel Moïse la, Nahom Dorvil, misye gen kont pou l rann. 350 milyon de goud misye prete pou 40 an. Misye konn tout way Jovenel Moïse. Se pou sa Jovenel Moïse pa vle misye deplase. Li t ap jere chan bannann nan pou misye, kounye a l pran misye l mete chèf kabinè l. Sa vle di l pa vle misye pale anyen, si l pa mete l anba men n gen de pawòl moun pral konnen. E gen pawòl vre wi, misye konn detay wi. Paske chan bannann Jovenel Moïse la gen bagay ki fèt ladan. E m ap vin a dosye sa yo pou nou, m pa kache pale nou, lè n ap vin a dosye sa la repiblik gen pou kraze. Adouin Zéphirin nan Palè Nasyonal, 150 milyon de goud pou 40 an. Nahum Dorvil, chèf kabinè Jovenel Moïse, 350 milyon de goud pou 40 an. Rony Apollon alyas Rony Celestin, senatè depite ki te vòlè nan garaj bòs Pepe ki chanje non nan Rony Celestin k rele Rony Apollon. Al kot sè l yo w ap wè tout se Apollon. Al kot frè l yo, al sot kouzen l, menm frè l ki te mouri ki t ap vòlè nan dwàn nan. Tout se Apollon, sof li k Celestin. Mande kesyon pou kisa Celestin? Se paske yo te met manda dèyè l lè l te vòlè nan garaj bòs Pepe a pyès machin World Vision yo, pyès moto World Vision yo. Epi l tou vin kache pandan l t ap fè katriyèm segondè Pòtoprens. Vin nan èpòt la, l pase yon malèt dwòg pou yon vagabon nan èpòt la sou Aristide, epi l tou antre Palè Nasyonal. Men kote l ye jounen jodi a. Rony Celestin, 250 milyon de goud pou 40 an. Tout kòb sa n ap remèt tout. Sonje m te di nou sa. Josué Pierre Louis, 23 milyon de goud pou 30 an. Reginald Boulos, 130 milyon de goud nan ONAPAM, plis 700 milyon nan ona. Stéphanie Auguste, 250 milyon de goud pou 40 an. Reginald Boulos menm prete pa l la pou lavi, li pa met laj. Paske li pa gen laj ankò, paske misye gen kenpòt 60 konbyen ane. Enben misye pran retrèt li, li pa gen kòb nou an, kòb ona 700.